sa, wi. Gen lan album nan, nou chante 2 mizik ansanm, e l chante 2 pou kont li. Nou konprann? Pa gen jwèt nan bagay yo la. Pa gen jwèt, pa gen jwèt, pa gen jwèt. Nou pap joure. Nou pap joure. Pa gen okenn, m garanti nou sa. Menm ke nou wè m ap pale avèk Duo, Duo Pentad la, m pap janm antre nan pèsonalite yo. Jamè. M pa gen edikasyon sa. M pap janm depase. N ap rete nan kad mizik. N ap pale de mizik, n ap fè bèl mizik, misye ap fè bèl mizik, m ap fè bèl mizik, epi n ap fè pèp la danse. Se yon bagay konsa l ye. Dèfwa m konn ap bay yon ti frap. Mondlene. Mèsi. Ou konprann? Nan mizik, kòmsi lè n ap jwe, ka gen ti frap ki, gen ti bagay ki di, gen ti bagay ki bay ti frap. Men, pa enkyete w. L ap rete nan kad mizik. Gérald, anpil respè. Wilguens, mwen m garanti nou, mobilize, achte kas nou. Achte kas nou. Ok? Mete bon kas nan zòrèy nou, epi nou pral tande mizik. Se mizik nou pral tande. Se sa k fè m pran san m, m pa kouri. M pa kouri ap fè makak kouri vin kouri lage albòm. M pran san m. Ou wè fwa sa, mwen pare. Mwen pare pou m sòti. M vle nou mobilize, mobilize lajenès li ye, timoun 2000 yo, kote nou, kote nou, mobilize, achte kas nou met nan zòrèy nou. E pa fè, pa fè, m pa vle nou nan joure avèk fanatik lòt duo a. Pa joure, n ap ba yo leson. Y ap fè bèl mizik, n ap fè bèl mizik. Epi, n ap kite l mache. N ap jwenn bèl pawòl, ou konprann? M ap big up El Magico. El Magico travay sou albòm mwen. El Magico e zanmi m li ye. Ou konprann? El Magico e afè pa m li ye. Se beatmaker Kadilak, se beatmaker Djapot li ye tou. E nou gen menm beatmaker. E m gon maestro ki rèd tou, ki se Joliky. Ou konprann? Epi n ap frape ansanm. Ok? Calvi. Droline. Droline Celestin, mèsi. Ok? Albòm sa, albòm sa nou pral sòti la, m pap ba nou manti mezanmi. Nou pral chita pou nou tande. M pa pral nan fè anpil kò, mwen menm, lè m sòti albòm nan, m pral kwaze pye m chita m ap tann nou. Se nou k pral ede m fè travay la. Paske m gentan konnen gen anpil moun ki pap kontan, ki pap dakò jwe albòm mwen, ki pral dakò pou albòm nan tonbe nan twou. Men se nou menm, se nou menm, fanatik djapot yo, lajenès, se nou menm, medam yo, kote nou, se nou pou pataje. Paske gen anpil mesaj nan albòm mwen. John Marie, Romelus, afè pa m, Kondisip, sa k ap fèt? Ok, albòm sa k pral sòti a la, m vle se nou menm, fò nou pran l. Depi l sòti, pran l, pote sou tèt nou. Epi pou n ap pouse, pou n di sa se lajenès k ap travay la. Sa se, m respekte tout gran yo, men sa se lajenès k ap monte la. Li lè li tan pou lajenès sa gen yon djaz, yon djaz ki chita, k ap jwe tou. Ki pou rasire konpa dirèk la tou. Ou konprann? M vle sa, m vle sa. E an pasan, an pasan pa bliye non, pa bliye moun ki nan New York, Brooklyn, tout kote nan New York la, ap gon bèl pwogram fanm. Ap gon bèl pwogram fanm k ap fèt le 10 mars. Yo pral selebre, yo pral onore fanm yo. Nou konnen fanm, kisa fanm reprezante pou nou, nou konnen se fanm ki ban nou lavi. E depi nou di fanm, nou wè lanmou. Pa bliye, si nou menm ki la nan New York, ap gon bèl pwogram le 10, le 10, nan Long Island, nan klèb Lantiyèz. Lantiyèz, se konsa klèb la rele, Lantiyèz. Le 10, se Darly Estinval k ap prezante pwogram sa, k ap bay anpil medam, k ap bay anpil medam kouwòn, paske yo merite l, yo travay pou sa. Se yon bèl pwogram. Mwen menm m ap la, wi, m ap vin nan pwogram sa, paske ou konnen depi w di fanm, M respekte fanm anpil. E m ap vin nan pwogram sa a, k ap fèt le 10 nan Lantiyèz. Lantiyèz ki nan Long Island. Ok? Jean-Louis Gerson, thank you. Pa bliye non, pa bliye, pa bliye. Le 10, le 10 février, ah, sorry. Le 10 mars, 10 mars, nan Lantiyèz, Long Island, fanm, fanm, kòman, kòman, fanm, fanm, kisa, fanm, fanm enspiran. Se pa konsa, konsa m panse tit la rele, wi. Wow, li bèl, fanm enspiran. Fanatik, fanatik medam yo, kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Dalie Stenval anba live la, l anba live la la, l anba live la. Di love, l anba live la, e vin bay sipò a medam. Mesye vin sipòte medam yo le 10 mars. E pa bliye tou, le 16 mars, Djapot ap nan Bentley, m panse lan Bentley, le 16 mars. E le 15, Djapot ap nan Long Island tou, nan menm klèb k ap gen fèt Darly Estinval la, Fanm Enspirant lan k ap fèt le 10 la. Le 15, Djapot ap jwe ladan l. 15 mas. 15 mas, Djapot ap jwe nan Lantiyè, Lantiyèz. Epi le 16, n ap nan Bentley. Yeah. An mas lan la. Pierre Yvette, m poko gen pwogram pou New Jersey non, yo genlè ap tann albòm nan. Benz, yo konnen, yo konnen, yo konnen. Yo konnen, yo konnen. Yo konnen, yo konn sa l ye deja. Yo konn sa nou ka fè deja. Yo jis pa vle. Fanatik la genlè bare je yo. Men ann fon lojik. Ann nou fon lojik. Ann nou fon lojik mezanmi. Èske nou panse vre, vrèman vre, menm ke nou se fanatik vre, èske nou panse mesye chòv la ka kanpe, ka chante avè m vre? Amaya, èske nou panse Shoudley, li pa mal, li trè bon, l ap fè chemen li. Janvier. Wendy. Album nan mezanmi, album djapot la se pou e pou mwa de mas la la. Mas sa kap vini la album djapot la ap soti. Ok. Se pa polemik. Ki polemik li ye la? Son ti bagay mizikal, son ti bif mizikal li ye mezanmi. Son ti bif mizikal li ye, pa gen pale anpil ladanl. Ok. Si Duo Pentad la kanpe, li kanpe li di konsa pou moun ki pral sòti album, kouri sòti pase li pral li pral li pral li pral sòti album li menm. O li se èg li vole wo li pral sòti album. O kouri sòti. Poukisa pou m kouri sòti? Sa vle di pou m pran presyon, o l ap sòti, lè l sòti, l ap bloke Chema la pou 6 mwa, bagay. Ou pa ka ban nou presyon monchè. Sòti sòti w! Sòti sòti w! Mwen menm sèl sa m konnen album mwen bon. Pral gon bif mizikal sou mache a. M fè l kounye a, m pale a misye kounye a, men nou menm nou pral fè konparezon an lè album nan sòti la. Se sa k fè m ta renmen misye sòti ansanm avè m. Menm ke m sòti avan, fò l pa ta pran twòp tan pou l sòti. Nou konprann? Fò l pa ta pran twòp tan pou l sòti. N ap tann. M konnen misye gen ti pwoblèm. Hein! Ala traka papa, ala traka, ala traka. Album la ap sòti an mars. An mars. Mobilize, ok? M te pase di nou sa, m te pase vin fè nou sonje ke album nan ap sòti an mars. Jou a prèske rive. Prepare nou, achte kas tou pou met nan zòrèy nou pou nou byen tande album nan. Ok? E dayè album nan tèlman sonnen menm ke w ap tande l nan yon aparèy ki pa gen son, w ap byen tande. Anpil vokal depoze tou wi. Anpil vokal depoze wi. Nou konprann? Pral gen, pral gen koze, pral gen koze. Pral gen koze. Anpil vokal pral frape la a. Benz, gen estrateji, gen estrateji. Avèk fanatik mwen yo, Gen estrateji. Liben, m di ankò wi, si mesye a vle mezire kalib chantè li, l k ap mande moun pou l kouri a, ann fè yon face to face. Men live li ye. Live. M ap chante yon mizik, l ap chante yon mizik mwen. Depi w prè pou sa, fè m konnen. Mwen m toujou prè. Andrew Tiga, poze non zanmi, poze non. Se pa djòlè k ap fèt, se vokal k ap pale la. W ap joure, epi mesye di yo a, li byen poze. Sèl bagay m ap fè pou Duo Pentad la, pou gason an, m pa nan polemik avèk fi a. Gason an, se gason a gason nan k ap toke kòn nan. M ap desann mizik mwen yo pou li, pou l ka chante, paske mizik mwen yo wo anpil. Sa vle di fòk gon nivo pou ye pou chante mizik mwen yo. Epi li menm m ap kite pa l la, m ap monte pa l la pi wo. Ou konn sa m pral fè? M ap pran mizik mwen yo, m ap desann li pou misye ka chante. Makouba, e ou l ye? M ap desann mizik mwen yo pou misye ka chante l, m ap pran pa l yo, m ap monte l pou m ka chante pi wo toujou. Ala kana gen plim papa. Eyo! Eyo! Liz, di yo sa! Di yo sa! Di yo sa! M ap fè yon ti rilaks la, m te vle fè yon ti pale avè nou. Ou konprann? M te vle fè yon ti pale avè nou, m fè nou konnen ke albòm djaz la prè. Nou pral lage, nou pral lage, nou pral lage. Ti Chòv, pran yon mizik mwen pou w entèprete, m ap entèprete youn pa w tou. Nenpòt sa w gen yo, nenpòt sa w vle yo. Paske m wè lè w ap chante yo yon ti jan wi ladan yo. Twòp ototune.